Mesdames et messieurs, mèsi dèske ou la avèk nou. Se yon plezi pou nou retounen e nan videyo nou yo nan jou sa, jodi an, samdi an. Se yon plezi. Mèsi dèske ou souskrip. E nou priye w kontinye fè sa afen ke ou kapab pataje epi konnen egzakteman lè, pa egzanp, nou gen videyo ki sòti. Kesyon m gen pou jodi an, ki rèv ke ou genyen, ki bagay ke ou gen devan ke ou ta renmen reyalize? Epi, an menm tan, pandan ke ou genyen tout rèv sa yo, e bi sa yo nou kapab di, donk ou rete, pa egzanp, olye ou kontinye, ou kanpe la, ou pa vle kontinye ditou. Anpil moun, lè yo, pa egzanp, yo gen rèv, yo pa vle kontinye, yo pa vle wè kisa yo dwe fè kòmsi pou rèv la reyalize. Donk, se kapab di a kèlke, anpil obstak ke yo menm yo kapab gen devan yo. Nou fè w konnen ke rèv ou e ke ki pa ka reyalize a, se ke genyen anpil pwoblèm, anpil obstak, anpil difikilte ki kapab sou chemen w, ou dimwens ki kapab nan ou menm tou, ki anpeche ke rèv yo kapab reyalize. Nou kapab di w, pa egzanp, ou kapab pè pou w pa konnen echèk. Sa se youn nan obstak ki kapab vini yo. Epi ou kapab pè ke moun kritike w. Ou dimwens moun pase ou nan betiz, dèske ou gen yon rèv e ke ou ta bezwen reyalize. Swa ou bezwen atenn yon haute étude, ou dimwens ou bezwen gen yon pwofesyon manyèl, ou dimwens ou ta renmen gen yon gran, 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 gwo, gwo biznis, kòmsi ki konpare avèk tout lòt gwo biznis yo. Men pa egzanp, ou pè echèk, donk ou pè moun kritike w, ou pè moun doute de ou menm, donk akoz de sa, kòmsi ou pa pouswiv rèv ke ou genyen. Gen anpil lòt bagay ankò, pa egzanp, ou limite nan kwayans ou, kòmsi ou vle fè bagay la pou limite. Ou limite kòmsi nan tèt ou, ok, ou ta vle pouswiv, men ou pa kwè ke ou menm w ap reyalize. Epi gen obstak tou, gen sa k rele w distraksyon. Moun ap distrè w. Ou vle gen yon degre nan kolèj, epi pandan se tan, zanmi deyò, ou dimwens moun menm ki pa renmen lekòl, kòmsi se moun sa yo k ap dekouraje w, k ap di w, a monchè, gen moun ki fè plis kòb ke yon moun ki ale nan kolèj, pa egzanp. Tout sa sèlman, obstak sa yo kapab fè ou menm, ou pa kontinye. Ou pè kritik, ou pè echèk, ou pè, pa egzanp, moun gade w sou kote akoz de sa, donk ou pa pouswiv sa ke w fè. Donk, atansyon, kòmsi fè fas a echèk yo, nòmalman, jan ke ou dwe fè yo, e fè fas a kritik yo, fè fas a obstak yo, yon fason pou wè si ou kapab atenn objektif oubyen vizyon ke ou gen. Donk, ki kalite ou ta dwe genyen, kòmsi la ou menm, e pou kapab reyalize rèv ke ou gen? Ou dwe gen pèsistans. Ou dwe pèsiste, kòmsi sa ou vle a, e kèlkeswa sa ou vle atenn lan, ou pèsiste ladan. Epi genyen detèminasyon. Ou di, m vle fè sa, kèlkeswa loraj, tanpèt, se la ke m vle ale. Donk sa, fòk ou gen detèminasyon. Fòk ou tou reziste o pwoblèm. Pandan ke ou vle atenn yon objektif kèlkonk, ou vle achte yon kay, ou dimwens ou bezwen, pa egzanp, achte yon tè oubyen pou bati yon kay, ou bezwen, pa egzanp, gen gwo, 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 gwo antrepriz nan diferan kote. Donk, sa vle di sa pou fè, ou dwe detèmine, ou dwe pèsiste, ou konnen tou, ou pral gen pwoblèm, ou pral fè fas a pwoblèm, donk, e atann ke ou menm, ou pral gen pwoblèm devan ou. Epi, pa egzanp, e pou aprann tou, e pou prè pou aprann. Pandan ke ou menm, ou gen objektif la, ou vle atenn, ou vle ale devan, donk sa vle di w ap genyen e pou aprann anpil tou, epi pou fleksib, egzakteman. E konnen tou, si pa egzanp ou se kretyen, e m ap pale avèk kretyen yo, ou kwè nan Bondye, donk sonje ke sa Jeremi 29, 11 di w kòmsi, kote Bondye pale w, li di konsa, mwen konnen plan ke mwen gen pou ou, e plan. jisteman pou m ba ou esperans, epi pou m ba ou yon avni, epi plan pou m fè w pwospere, e non pou mwen frape w, o non pou m fè w mal. Epi yon lòt pasaj mwen renmen tou nan Pwovèb 3, 5, 6, li di konsa, kwè nan Senyè nou an avèk tout kè w, epi pa konte sou konpreyansyon, sou fòs ou, epi nan tout fason, soumèt a Bondye, soumèt a Seyè w la, e answit l ap fè chemen w dwat devan w. Donk sa vle di, ou gen yon rèv ou bezwen reyalize, konsèy ke m ap ba ou, se jisteman, pa dekouraje, pa abandone, epi pa pè pou w fè fas a obstak yo. Sa vle di se lè w fè fas a obstak yo, lè sa w ap fè prèv de detèminasyon e prèv de pèsistans. E avèk pèsistans lan tou, m kwè ke w kapab rive kote w dwe rive. Answit, fè aksyon. Ou bezwen fè, ou bezwen gen yon wo degre, anpi ou chita la, ou pa eseye chèche lekòl, ou pa poze kesyon, bagay sa yo. Ou bezwen gen yon biznis, epi ou pa poze moun kesyon, hein? Ou pa poze moun kesyon, ou pa fè rechèch, ou pa sou entènèt pou fè rechèch. Donk sa vle di tout sa yo, yo konte, yo kapab reyalize si pa egzanp ou fè des actions e ke ou dwe fè yo. Donk se te ti konsèy sa m t ap ba ou, panse a ki rèv ou vle reyalize, epi fè yon ti rega sou obstak yo, epi fè yon ti rega sou kalite ke w dwe genyen jisteman pou w kapab reyalize sa w reyalize a. Se The Willy Delmas Channel, se chanèl la. Nou espere ke nou va wè w ankò. Donk, chak samdi apati de 6 è. Pa bliye pataje epi souskri. Mèsi. Au revoir.